Depi aprè m fin lage videyo avan yè a, men m jwenn anpil nèg nan kòmantè yo k ap plede di m pran nimewo telefòn ti fanm nan se youn men konn kisa pou di l aprè a pou kòmanse pale ansanm avè l. Yow, m di n sa deja ti mesye depi w la w ap swiv King Love man, whatever pwoblèm ou genyen an, nenpòt difikilte a w ap jwenn solisyon an la san grate tèt frè m se just di l nan kòmantè yo man. Se sa k fè byen rapid m pral ba w meyè fason pou kòmanse pale a yon ti fanm ou fèk pran nimewo l man. Pran swen w pou gad videyo a jiska lafen pou pa rate anyen nan sa m pral di la yo. Jan m di n nan si n gen kesyon se kontinye poze nan kòmantè m ap reponn nou chak youn apre lòt. Epi si n gon bagay sekrè man pa gen lòt kote ke Instagram li ye baz. Byen rapid ann ale. Si n rive la mesye pran yon ti tan tou piti like videyo a epi kite yon kòmantè pou nou pou di jan travay la rive sou ou. Si w poko abòne sa se moman pou fè l baz aktive ti klòch la retire l sou pèsonalize mete l sou tout pou YouTube ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo man. Paske m pap ba w manti depi w la frè m se bagay malè nèt w ap jwenn man. Byen rapid ann kòmanse ti mesye. Avan tou lòske w fenk pran nimewo yon ti fanm man ou pa bezwen mande tèt ou kilè pou ekri l èske se maten èske se a midi èske se aprè midi. Yow pa mande tèt ou bagay sa paske nan lè w ekri l la man sa ka rive l gendwa pa disponib pou l ekri w oubyen l gendwa pa prè pou l reponn ou man. Yow se sa k fè nenpòt lè w santi w dispoze pou sa se just lage yon mesaj nan kòlèt li man. Sa ka rive w ap mache la epi w ekri l oubyen w chita yon kote la w ekri l oubyen w ap jere nenpòt bagay w ap jere a baz ou ekri l yon mesaj man. Men si w ap di kilè pou w ekri l se kòmsi m ta di w pandan w ekri l la fòk li reponn ou e pa fòseman pou l reponn ou baz. Konprann paske game sediksyon an se konsa l ye moun nan ka ou ka ekri moun nan la l pran ti tan avan l reponn. E menm jan l gendwa ekri w tou ou gendwa pa disponib epi w poko reponn li w al reponn li aprè. Ou wè sa m di w la man sa yo yo pa sipoze deranje w nan game sediksyon an man. E dezyèm bagay pou konnen lè w ap ekri ti fanm nan man se pa al kòmanse pou pral di l salut kòman w ye èske w anfòm jan de bagay sa yo ki rapò avèk friend zone se kòmsi s on moun w ap mande zanmi. Konprann ou pa bezwen yon relasyon avè l ou pa bezwen kesyon bagay lanmou avè l kesyon bagay sediksyon se kòmsi se zanmi w ap mande l. Konprann se kòmsi se frè w se manman w se sè w w ap ekri men se kouzin w ap ekri ou pa nan tout detay sa yo frè m. Wè sa m di w la men yn fwa ke w fin jere bagay sa yo m di w la frè ou ka just lage yon mesaj konsa nan kòlèt ti nana ou ka just di l. Jina, depi lè m fin pran nimewo w la m nan yon gwo konba wi. Lespri m ap plede di m ekri w ekri w malgre m okipe. So, finalman m obeyi. Yow, ekri manzè yon mesaj konsa jan w wè m di w la men. M pap ba w manti baz, manzè ap etone de jan ke ou menm ou ekri l la, ou pa bezwen al di l kòman l ye jan m di w la frè m, ekri l mesaj la jan w wè m di w la epi voye l ba li baz. Menm lè l pa reponn ou touswit, nenpòt lè l reponn ou an men, manzè ka di w lol, e vre oubyen èske w serye bagay sa yo. Èvè jan l reponn ou an, se pa repons li ba ou a ki enpòtan, men se sa ke ou menm ou fè l santi atravè mesaj la se li ki pi enpòtan frè m. Konprann men, paske sa w di a li yon ti jan biza kòmsi w nan yon konba bagay sa yo epi lespri w ap goumen ansanm avè w. Yow, yon fwa ke manzè fin reponn ou nenpòt jan l reponn ou, ou ka just di l, serye wi, an pasan ou anfòm? Yeah, san ke ou menm ou pa pran tan w ou just mande l èske l anfòm man. Se si ke l pral di w li anfòm e ou menm bagay sa yo, e lòske l di w sa man, ou pa bezwen pral di l ou anfòm. Depi w reponn li ou anfòm, bagay sa yo man, tout bagay poze pou ou. Yow, la se nan friend zone w ap antre tèt ou man. Mesye m di n sa man, depi w ap swiv King Love frè m, m ap toujou ba w tout detay k ap anpeche w rive nan pozisyon pou ti fanm sa pral di w, oh nou p ap ka renmen, se zanmi n ap ka ye, bagay sa yo. Tout pawòl sa yo ou sipoze evite yo. Kesyon bagay mwen anfòm, bagay sa yo m trè byen. Sa yo pa pou yon nèg k ap koze a yon ti fanm man. Yn fwa ke manzè mande w e ou menm ou ka just reponn li konsa. M pap ba w manti cheri, m just tande w la sèlman. Sa m santi a plis ke anfòm wi. Yow! Ki meyè fason ou te ka ekri yon ti fanm ankò ke sa man, ou te ka reponn yon ti fanm ki mande w èske w anfòm man? Ki meyè fason ki egziste ke sa baz? Lòske w reponn li konsa, w just tou montre fanm nan kisa w vle, ou pa vin jwe la man, e pa kòmsi pou zanmitaj ou vini man, ou just vini nan yon objektif byen detèmine ki se genyen l kòm ti madanm ou, pou jan ke ou menm ou reponn li an, ou tou fè l santi sa frè m. Konprann mesye, talè talè, liv la, m wè n pa vle achte l man, sa k pase? Sa k pase mesye? Di m sa k pase man, paske m wè si gen 20 nèg ki kontakte m pou liv la man, se anviwon 5 grenn nèg ki achte sèlman epi tout 15 nèg yo pa achte. Yow, 15 nèg sa yo, kisa k rive man? Kisa k pase nou? Paske liv la e pou nou l ye baz. N ap jwenn tout rès detay sou kòman pou w kominike avèk yon ti fanm pou premyè fwa man, ou fèk pran nimewo l. Konvèsasyon konplèt la w ap jwenn li nan liv la alèz frè m, w ap jwenn yo a gogo. Se pou sa liv la egziste. Pa manke bagay sa yo anndan liv la man. Konprann? Si w enterese pou w achte l, si w gen PayPal oubyen kat de kredi baz, gade nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a pou yon link. Klike sou li, l ap mennen w dirèkteman kote pou w al achte l. Men si se Ayiti w ye oubyen Sendomeng, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade la. epi m ap jere w alèz, alèz, man. Mesye, pafen sa ki rele Vayan. M pap bliye prezante n li, man, paske se yon pafen ki 100% malè an sediksyon, frè m. Konprann, depi w ap koze a yon ti fanm oubyen w pase abò yon ti fanm lè w ap pale ansanm avè l, li pran sant pafen sa sou ou, m garanti w baz, li pa gen dwa janm bliye w, paske pafen sa se yon pafen ki espesyal li ye nan kesyon sediksyon, se yon pafen ki sedwizan ke li ye, li sekrete òmòn sediktiv lakay fanm, frè m. E sa k fè m pap ba w manti, man, pou w ka achte pafen an a kondisyon ke fò w gen PayPal oubyen kat de kredi, man. Ou ka just gade nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a pou wè link lan, man. Klike sou li, l ap mennen w kote pou w al achte pafen w alèz. Itilize kòd pwomo KINGLOVE509K epi y ap livre w pafen w lakay ou, man, san grate tèt. Y ap fè rabè pou ou alèz alèz lòske w itilize kòd pwomo a, Dye.